Èske ou sonje ti premye videyo m te pataje ansanm avèk ou pou ane 2020 an? Èske ou sonje ki vèsè mwen te pataje avèk ou? Donk, alò, non m se Isaac Nord, se toujou yon plezi pou mwen pataje yon ti videyo ansanm avèk ou. E avan mwen kòmanse, alò, avan m ale pi lwen, mwen vle raple w, si ou poko abòne w ak chanèl sila, abòne w avè l kounya. E si w gentan fè sa, e m ap konseye w pou kontinye ban nou plis ankourajman. Alò, youn nan vèsè mwen te pataje avèk nou pou ane 2020 an, ki se Jeremi 29, vèsè 11, yon vèsè ki vrèman koni, yon vèsè ki vrèman fè pale de li. Donk, selon vèsè sa a, e selon sa vèsè an di, li di, Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur. Alò, sou vèsè sa a, mwen te kòmanse ane a konsa. M te pataje vèsè sa a avèk nou. M pa t vrèman konnen ke ane 2020 an se te yon ane ki t ap difisil, se te yon ane ki te koze anpil pèn, ki t ap koze anpil pèn ak anpil moun. Paske gen anpil moun ki mouri ane sa a. Gen anpil moun se pa bal yo mouri. Gen anpil moun se machin ki frape yo. Gen moun ki menm di youn nan ane ki pi difisil, ki pi tèrib ke yo pa janm wè se ane 2020 an. Men Dye te pèmèt mwen pataje ansanm avèk ou grenn vèsè sa a ki di, Car je connais les projets, les projets que j'ai formés sur vous. E si w al regade videyo sa, w ap wè m mete aksan sur les projets. Paske lòske yon moun gen pwojè, donk li diferan ke yon moun ki pa gen pwojè. Sa vle di kisa? Yon pwojè se yon bagay ki planifye, se yon bagay ki yo fè previzyon pou li. Ebyen, Dye li menm, li fè previzyon, li fè pwovizyon pou nou tou. Paske li di depi nan, li di nan Jeremi, pa Jeremi non, men li di nan Sòm 139, li di konsa, depi lè nou te nan vant manman nou, Dye te gen rega li sou nou. Ebyen, ou menm ki ap viv la, paske gen moun ki pa gen chans wè venntwazyèm jou nan mwa desanm lan. E gen moun tou ki pa gen chans wè douzyèm mwa nan ane a. Èske Bondye sa pa gran? Èske ou gen rezon pou w ap enkyete w toujou? Donk, mwen vle raple w ke Bondye sa li gran. Se li menm ki di konsa, Car je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Matye 28 vèsè 20. E ou menm, èske w panse yon paran, yon zanmi ka ba w garanti sa? Ditou pa. Puisque la parole de Dieu nous dit, Celui qui veille Israël ne sommeillera point. Ebyen, si se pa Bondye k ap siveye vil lan, moun k ap veye l lan, l ap veye anven. E si se pa Bondye ki bati mezon an, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Ebyen, ou menm, pa panse ke w ap kapab fè tout bagay pou ou. W ap kapab reyisi, w ap kapab ou menm sèl reyisi, w ap kapab ou menm sèl veye timoun yo. Non! Men Dye, malgre kowonaviris la, Dye li gen pwojè pou lavi w. Ke Bondye beni w. Raple w byen ke Dye li pa fè plan de dechèk pou ou, men li gen plan de bonè. Pi gwo plan Bondye pou ou, se wè w ap viv glwa li, se wè w ap viv sa li planifye sou vi w. Piske lènmi, notre ennemi, Satan le diable, li gen pwojè de malè pou nou tout. Bondye avèk ou. Pase yon trè bon fen de mwa de desanm e bòn ane 2020. 2021 dizon.